This is Duke University. Bonjou, m rele Lydia. Mwen se yon elèv nan Duke, epi m nan twazyèm lane isit. Mwen se Gwen, mwen nan dènye ane m. M te kòmanse aprann kreyòl nan Duke nan premye ane mwen. M te aprann kreyòl pou 3 semès. Apre premye semès nan kreyòl, m te vizite Ayiti, epi m te vizite Ayiti ankò apre dezyèm semès mwen nan kreyòl. M te aprann anpil kreyòl nan klas, men lè m te nan Ayiti, m te pratike anpil pou m pale kreyòl pi byen. Pou mwen, depi premye semès la, mwen etidye avèk pwofesè Jacques Pierre pou 2 zan nan JUC. Depi premye jou a nan klas la, pwofesè sa a pa t pale angle menm. Men, li te esplike tout sa m te bezwen konnen sou lang lan. M te al pratike nan biwo li, e li te fè m pale tout tan. Apre 2 semès konsa, m te ka pale avèk yon Ayisyen san pwoblèm. Ou konnen sa yo di, piti piti, zwazo fè nich li. Men, nou pa t fini avèk kreyòl apre nou fini avèk klas yo. Nou de te al vizite Ayiti tou. Eksperyans mwen nan Ayiti te byen. M te dekouvri moun renmen lè m te pale kreyòl avèk yo, epi sa te bon pou mwen paske m te ka pratike anpil. Epitou, se te fasil pou m pale avèk anpil moun. Men bonè, m te aprann se enpòtan anpil pou di tout moun bonjou. Pwofesè mwen Jacques te aprann nou bonjou louvri pòt. Pandan de fwa m te ann Ayiti, m te rete nan Leyogàn, Ayiti, kote moun la aprann mwen anpil bagay. M te la pou 6 semèn premye fwa, epi dezyèm fwa m te ale la, m te la pou 8 semèn. M pa t vizite menm kote. M te ale Ayiti pou 2 mwa tou, nan 2014. M te vizite yon ti bouk yo rele Bayonè, bò Gonayiv. Bouk sa a chita sou yon bèl rivyè ki koule nan tout zòn nan. Rivyè sa a fè zòn nan plen ak lavi. Gras a rivyè sa a, pye mango epi kokoye yo fè kenken. Chak jou, lè ou leve, ou ka tande tout kalite bèt k ap chante, bourik, poul, bèf, zwazo, kochon, kabrit. Se yon bèl zòn li ye, yon paradi sou latè. E pou Leyogàn, li chita antre lanmè ak mòn yo. Se yon bèl vil ki gen anpil moun ki rete ladan. Li pa twò lwen ak Pòtoprens. M te konn vizite anpil zòn diferan nan Leyogàn, gen youn ki te bò lanmè, epi ki gen anpil pyebwa ki gen kenèp. Kenèp se fwi ayisyen m pi renmen. M sonje manje Bayonè tankou yon chen ki sonje zo li t ap moulen. M te rive Bayonè nan sezon mango. Tout pye mango chaje avèk mango. Zanmi m te fè m goute anpil mango, tankou mango ti bòzò, yon ti mango wouj tou dous, mango fransik, elatriye. E yo te di m pou m evite mango simnanka. Ou sèlman manje mango sa a ki twò gwo e pa dous si w nan ka. Sa vle di si w grangou e pa gen lòt mango pou w manje. Men gen de bagay m sonje plis pase mango. Ji kowosòl, yon ji gou fè ak lèt ak sik. Epi diri ak pwa ak djondjon. Yo te montre m kòman ou fè l tou. Se manje sa a m plis renmen ann Ayiti. Chak fwa m manje l, se koupe dwèt. M renmen tout manje ayisyen. M pa konnen si m ta ka chwazi youn m pi renmen. M renmen tout fwi ak tout ji ayisyen. Epi m renmen tout pla ayisyen tou. M renmen soup joumou anpil. Se yon soup ayisyen manje chak 1 janvye pou fèt lendepandans peyi yo. Men m pa jis renmen manje manje ayisyen, m renmen fè l pou kont mwen tou. Premye fwa m te nan Ayiti, yon moun montre m kòman pou m ka fè pikliz. M toujou renmen manje pikliz ak bannann fri oubyen lam fri. M sonje premye fwa m te manje lam ann Ayiti. M pa t janm tande moun pale sou lam avan sa. Li te gou anpil. Lè m nan Etazini, m sonje manje ayisyen anpil. Men, se pa sèlman manje nou manje ann Ayiti. Nou te gen anpil zanmi tou. M te pase anpil tan avèk zanmi m yo nan Bayonè. Yon jou, m te al travay nan jaden ak yo. M te pote wou, epi nou rache tout mayi. Nou vire tè a epi nou kite dlo a wouze tè a pou n ka plante diri ankò. Travay sa a te difisil e solèy la te cho! Men, nou tout te travay ansanm. Pandan nou t ap travay, nou danse, chante, epi fè blag pou tan an ka pase pi vit. Nou te anpil nan jaden an, e lè gen men anpil, chay pa lou. Nou fini anvan midi pou n ka manje yon gwo manje, mayi moulen ak pwa, ansanm. M te travay nan lekòl la tou. La m te anseye elèv yo gramè angle. M te ka eksplike yo règ yo klè paske angle se lang natif natal mwen. Nan lè sa a, yo t ap etidye pou egzamen yo. Chak swa, elèv yo nan reto ak filo pèdi nwit pou yo ka konnen tout lè lè a rive pou yo konpoze. M te pèdi nwit avèk yo, m ba yo ankourajman, epi m fè blag avèk yo. M kontan yo tout te pase egzamen yo. Nan wikenn, m konn al pwomennen avèk zanmi m. Yon lè, nou te leve anvan solèy la pou n fè yon gwo mache. Nou monte yon mòn e m wè mòn san bout. Sa yo di ann Ayiti se vre, dèyè mòn gen mòn. M kwè eksperyans m te gen ann Ayiti te diferan anpil ak eksperyans Quinn. Epitou, de fwa m te ale nan diferan kote ann Ayiti. Premye fwa m te nan Leyogàn, m te rete nan yon kay nan mitan vil la. Nou te toujou gen Ayisyen la avèk nou. Konsa, m te konn pase tout tan mwen avèk zanmi ayisyen mwen. M toujou pale avèk yo, men te gen lòt etranje nan kay avèk mwen. M te travay avèk yo pou anseye sante. Kèk fwa etranje sa yo te mande mwen pou tradwi angle an kreyòl. Nou te anseye sante pou kreye lide nan sante nan kominote bò Leyogàn. Chak semèn, m te wè menm moun nan pou kontinye anseye sante. M te kreye bèl amitye pandan vizit sa a. Men, dezyèm fwa m te ale nan Ayiti, m te la pou fè rechèch nan sante global sou koze tansyon wo ak planin pou fanm. M te pale avèk anpil moun diferan chak jou, petèt 30 moun pa jou. Sa te enteresan anpil pou pale avèk tout moun. Apre travay chak jou, nou te konn jwe jwèt ayisyen, tankou kat ak domino avèk zanmi nou. Nan wikenn, nou te konn ale nan plaj, epi nan pak pou jwe baskèt. Yon wikenn, nou te ale nan Basen Ble. Basen Ble gen dlo klè ki bèl anpil. Nou te naje nan basen an. Yon lòt jou, nou te monte mòn nan wout ant Leyogàn ak Jakmèl. Nou te tris anpil lè nou te dwe kite Ayiti. Moun ki te resevwa nou Ayiti te aprann nou yon bèl pawòl sajès. Lavi di ou, ann ale, men ou pa konnen kote l pral mennen ou. Sa se verite. Anwetan eksperyans nou fè ak manje m manje, se zanmi m yo m sonje anpil. Depi premye jou m te mete pye nan Bayonè, kominote a te resevwa m bra louvri. Pitit yo, tankou Branson, Sidson ak Dyesoni, te mennen mwen al mache, montre m tout chante yo konnen, epi pataje mango avèk mwen. Elèv yo te envite m vin swiv kou avèk yo. Yo te pataje istwa, kite m jwe boul ak mizik avèk yo, mennen m lakay yo pou m konnen fanmi yo. M te gen de kamarad chanm tou, Jonèl ak Fasil. Se yo menm ki pi bon zanmi m. Chak swa, nou priye ansanm anvan nou dòmi. Lè m gen kesyon, se yo m di sa. E lè m sonje fanmi m, se yo m di sa tou. M konnen saj yo nan kominote a tou. Donk, se zanmi sa yo mwen sonje plis nan eksperyans mwen ann Ayiti. Se yo menm ki te fè m tounen Bayonè ete pase a, e se yo menm ki fè m vle kontinye vizite Bayonè pou rès lavi m. Nan tout eksperyans mwen ann Ayiti, se zanmi m te rankontre ki pi enpòtan pou mwen. Se yo ki te anseye mwen anpil bagay. M pa ka bliye yo, men tou, san konnen pale kreyòl, li pa t ap posib pou vin zanmi avèk yo. Donk, m kontan pou tout tan m te pase nan Duke ap aprann kreyòl epi pratike li. Tankou yo di, kreyòl pale, kreyòl konprann. Yo di tou, Ayisyen pale avèk pwovèb, e sa se vre. Ou gentan wè pwovèb nou te aprann nan ti pale sa a. Se vre tou, Ayisyen yo bon nan chante tou. M te pote yon gita ann Ayiti. E se avè l m te aprann jwe anpil chante ayisyen. Men yon ti chante nou prepare ki tout Ayisyen konnen, ki eksplike sa Ayiti vle di pou pèp la. Mèsi Jacques pou pwogram kreyòl la nan Duke. Produced by Duke University. Online at duke.edu.